fason pou kapab fè lapriyè la tounen yon reyalite, fè lapriyè la tounen yon vi, tounen yon pen ki kapab ede w grandi, ki kapab ede w friktifye tèt ou. Se pa lapriyè w pa lapriyè. Wi, anpil fwa ke gen anpil zanmi ki panse ke lè ke yo lapriyè, Bondye pa tande lapriyè yo, oubyen ke se yo menm ki fè pi gwo peche, pi gwo krim ki gen sou tè a, ke Bondye ap pini yo poutèt sa. Men gen yon bagay zanmi yo pa konnen. Nan lapriyè gen sa ke nou rele yon dispozisyon. Yon dispozisyon de kè, sa fè 1. Yon dispozisyon tou de kò tou. Paske kò a, li bezwen pou li kapab jwenn yon espas. Se sa fè n ap wè ke nan Matye, nou pral li pou nou, nan Matye chapit 6, vèsè 5 a 6, ann tande sa Jezi te di disip yo. Li di, lè n ap lapriyè, pa fè tankou ipokrit yo ki renmen kanpe nan mitan sinagòg ak nan pwent kalfou pou yo lapriyè. Yo fè sa pou moun kapab wè yo. Sa m ap di nou la, se vre. Konsa yo tou jwenn rekonpans yo. Men ou menm, lè w ap lapriyè, antre nan chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa w ki la pou kont li avè w. Konsa, Papa w menm ki wè sa ou fè an sekrè a, li va ba ou rekonpans ou. M pa konnen, sè Osdò, kisa ou panse de pasaj sa nan Matye chapit 6, vèsè 5 a 6, kote Jezi li menm t ap pale avèk foul yo de lapriyè? M panse se pi bèl poul, se pi bèl poul Jezi te ka ba nou, lè li ap montre nou kòmsi kijan pou nou rete konekte vrèman dan lafwa. Lè li di nou konsa kòmsi antre nan chanm nou fèmen, tankou se tankou li te ka di nou, tankou antre, kòmsi tank nou ka gen entimite avèk Bondye, kòmsi se kòmsi entimite nou nan lapriyè, entimite nou kòmsi antre, se kòmsi, ok, tank ou rete, kòmsi ou rete nan yon espas fèmen avèk Bondye, li kòmsi lapriyè w yo, kòmsi yo sanse gen plis fòs, gen plis, kòmsi, kòman m te ka di sa, gen plis, lè m di fòs, wi fòs, paske sa rive, sa rive, tande, sa rive, sa rive m souvan, sa rive m souvan, sa ka rive m gen pwoblèm pa m, kòmsi pase pou m rete m al legliz, pou m al legliz, pou m al, kòmsi m ap priye bagay, kòmsi m konn antre nan chanm mwen, kòmsi m konn santi efektivman Bondye chita bò kote m nan, kòmsi se tankou m gon kontak dirèk avè l, kòmsi lè m avè, kòmsi m chita, m konn toutan santi l vrèman, kòmsi kote m nan, kòmsi m ap pale, se kòmsi se nou de a ki chita, m ap pale, m ap pale, m ap pale, m ap pale, m ap pale. Men vrèman, lè m fin pale, m konn jwenn solisyon, m konn, kòmsi tout sa m konn, kòmsi tout sa m konn ap mande l vrèman, konn ap chita ap pale avè l, kòmsi yo rezoud vrèman. Kòmsi pou mwen, tankou nan entimite avèk Bondye, se tan kòmsi bagay yo regle pi, yo regle pi fasil. Wi, se sa, paske jan ke w di a pou kapab, pou mwen kapab fè swit a sa ke w di a, lapriyè a li gen yon fòs ladan. Li gen yon fòs. Epi, se pa san rezon lè Jezi di konsa ke lè nou bezwen lapriyè, antre nan entimite, fèmen pòt nou. Paske li konnen ke anpil fwa, lè w ap lapriyè kote ki gen anpil moun, ki gen anpil bwi, sa kapab rann ou menm ou dekonekte. M pa konn si zanmi yo konn fè eksperyans sa. Anpil fwa w konn ap lapriyè, nan ou menm ou santi ke w pa la. Nan ou menm ou santi ke kòmsi gen yon deplasman ki fèt. Se sa ke, se koneksyon manyetik sa ki vin pase ant ou menm avèk divinite a. Se pa ou k al chache l, li vini natirèl. Li vini tou natirèl. E yon moun k ap lapriyè, yon moun k ap lapriyè, kèlkeswa fòm de lapriyè, kèlkeswa relijyon w nan, m toujou di yon moun sa. Epi mwen menm mwen se katolik, m kwè nan katolik, m kwè nan chaplè, m kwè nan sen sakreman, m kwè ladan yo. Bon, se youn nan fòs nou. Egzakteman. Sa vle di ke m toujou ale nan ekspozisyon sen sakreman. Paske m toujou santi kòmsi gen yon lyen, yon koneksyon ant mwen menm avèk Kris la. Li prezan, li bèl e byen prezan nan moman an. E defwa sa mande ke, paske Paske dèfwa lè w ap lapriyè, se pa sèlman kò w ki pou fè deplasman, pou fè detachman an. Fòk ou fè sa nou rele yon detachman elektwonik tou. Ou di ke w ap lapriyè pandan se tan w ap tèks nan telefòn. Se pa kòmsi Jida m ap fè, men se pou montre nou ke anpil fwa nou priye, men nou priye mal. Bon, anpil fwa nou konn pa konn priye tou. Paske gen moun nan, e ke li vini, l ap priye, l ap priye, l ap di Bondye, l ap pale a Bondye, kòmsi li bliye si l te sot fè yon bagay ki mal, li bliye kòmsi mande padon, li bliye kòmsi, m panse sa yo nan lapriyè se baz priyè yo ye, se padon dabò. M panse kòmsi avan w konekte avèk Bondye, men fò eseye lave w tou. Sa m panse. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. Paske, m pral gade sou men sou nan menm liy ansanm avèk mwen. Ki fòm de priyè ou menm Sè Rose la w pi renmen? Kòmsi lè w ap fè l ou santi ke ou an ekstaz. Men mo ke m t ap chache, ou santi w an ekstaz. Ou santi kòmsi ou la men w pa la. Mwen menm, alò souvan, jan m lapriyè kòmsi m konn santi mwen byen, se lè kòmsi avan, kòmsi m chache rekonsilye m avèk, kòmsi si m te gen yon pwoblèm avèk yon moun dabò, kòmsi lè m bezwen jwenn a Bondye, kòmsi pou m rezoud pwoblèm mwen vle tout bon an, kòmsi m chache fè rekonsilyasyon, mande padon, m konfese peche m, m konfese vrèman, paske san sa yo, m pa kwè w ap gen yon bon lapriyè, m pa kwè, ou ka lapriyè, ou ka toujou lapriyè wi, men m pa kwè kòmsi jan pou zafè w mache a, li pral mache konsa, Bondye ka toujou tande w, paske Bondye se yon Bondye kòmsi ki san parèy, li ka toujou. Li gen konpasyon ki mizèrikòd. Byen si. Men bon, li konpasyon, li mizèrikòd. Byen si. E, paske, ban m di w, e gen yon kote, menm Jezi li menm li di w sa tou. Li di ke avan ke w al ofri yon ofrand, avan ke w al ofri yon ofrand, yon ofrand devan lotèl la, depoze ofrand ou an si ke w konnen w te gen yon pwoblèm avèk yon moun. Byen si. Ale rekonsilye avèk moun nan. Epi lè ke w fin rekonsilye avèk moun nan, lè sa ke w ap pote ofrand ou an vini, e se ofrand sa k ap fè Bondye plezi. Paske si kè w gentan bouche avèk move panse. Paske konn gen moun ki ap lapriyè, se bouch yo k ap lapriyè, se pa kè yo. Byen si. Bouch yo ap resite yon pakèt pawòl, pakèt, Epi kè yo fèmen. Epi kè yo fèmen oubyen tou, pandan y ap lapriyè, y ap panse kòman ke lè yo fini sot legliz la la, m pral kase met nan men e manzè. W ap jwenn sa. Yeah, paske m sonje ke, e sa se eksperyans pa m, paske m toujou di moun sa mwen menm, m pa konnen èske ou tande mizik lan byen oubyen li pa twò wo. Non, sa va. E m sonje m te sou Bèlè epi lè sa moun lakay mwen te kite Bèlè, nou te vin al rete. Sa se yon eksperyans m te fè. Epi m te vin al nan nevèn pèpetyèl, men m te gen yon machin nan men m. Kounye a gen yon sè epi m bay sè a woulib. Sè a di ke, lè sa m te nan seminè, sè a di ke, monpè, m vrèman kontan wè w, ane sa fò m fè yon lòt nevèn, m achte 9 mayo pou 9 jou. Kòmsi ke nevèn nan li rezime avèk 9 mayo. Avèk frechè, avèk frechè l pral mete. Avèk frechè. Se vre ke fòk fòk ou bèl, fòk ou fre, wi. Sòti, fòk ou bèl, se bèl bagay tout. Menm Bondye renmen sa ki bèl. Men pa rezime, si ke nou pral nan, pa egzanp, si nou pral nan fèt patwonal, se pa rad w ap achte a ki pral fè Bondye gade w, men pito èske kè w li prepare nan okazyon, èske kè w pwòp. Konprann? Se menm jan avèk yon moun ki pral marye. Moun nan fè yon depans 1 milyon dola pou yon maryaj, epi aprè 2 mwa maryaj la pa kenbe. Wi, fwaye a pa kenbe vrèman. Maryaj la pa kenbe. Ok, lè ke kounye a m te gon epi sè a di m konsa, èske m kapab depoze l Kafou, èske m ap pase Kafou? Mwen m di pa gen pwoblèm, mwen konnen moun nan, men ki rezon ki gen nan sa, gen plas. Epi pandan l nan machin nan, epi gon moun ki voye yon voice ba li sou WhatsApp, moun nan ap di, èske w pa kwè entèl depi li kòmsi li fè nenpòt 3, 4 jou avèk menm mayo a wi pitit. Kòmsi li fè egzakteman. Sa di se pou montre ke pandan ke moun nan ap lapriyè a, li bay tèt li yon lòt okipasyon ki pa gen rapò. Paske si w ap lapriyè, ou pa ka nan fè tripotay sou moun. Non. Ou pa ka nan fè tripotay. Konsantre w nan lapriyè w la. Alò, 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 ti jouda nou konn inevitab, wi, men tripotay la se yon lòt faz li ye. Gen jouda, gen tripotay, men se lè moun nan kenbe bagay. Ou ka Sa rive, sa konn rive nou tout. Ann pa ba tèt nou manti, sa konn rive nou tout, nou fon ti jouda. Men gen moun nan se tripotay la menm, se li k pa bon. Ok. Ok, ki diferans ki gen, e pandan ke w ap pale avèk zanmi yo, an nou tou fè, ki diferans ki gen ant jouda avèk tripotay? Paske m pa konnen, m panse tou lè de menm bagay. Ok, jouda, se tankou, kòmsi moun nan vin kote w e ke, alò de nati mwen renmen ri. Kòmsi, Non, se byen, se byen, la, de nati mwen renmen ri, paske se li kenbe m. Kòmsi moun nan gen dwa vin la, e ke jan l ye, jan konpòtman, jan l bagay, jan l vin ye, kòmsi ou gentan wè yon bagay, kòmsi nan moun nan, ki fè w fè yon ti ri kanmenm. Bon, ou kenbe l pou ou. Ou kenbe l pou ou, gentan fè ti jouda, ou fè ti ri w. Kòmsi si w gen yon moun kote w la, ou di, voye je w gad tèl bagay pou w wè. Epi nou ri, nou fini. Nou ri, tande, nou ri, nou fini. Sa se faz jouda. Men tripotay la, se lè moun nan kòmsi li kenbe do entèl, l ap kale l avèk yon lòt, l ap kale l, l ap kale l, l ap kale l, l ap demonte yon lòt, kòmsi li, tankou li wè se entèl, difèt ke se entèl, kòmsi li pi bagay pase li, epi l kanpe, l ap di, o sa se entèl, se entèl, l ap pale a yon lòt zanmi l, l ap di, se entèl panse se yon afè li ye, o bagay, se bagay, o mari l la se tèl bagay, mari l la konn tcheke tèl, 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 kòmsi yo vin fè, yo vin, sa tripotay la se lè kòmsi ou pran don lòt, w ap devore l, w ap manje l, w ap, kòmsi w ap kale l, la li pa bon. M pa di ti jouda non pa fèt pou mwen non, men tripotay la pa bon. Men èske sa rive w deja ke pandan ke w ap lapriyè w nan yon legliz epi w ap fè yon ti tripotay sou yon moun? Non, si pandan avan, wi, sa konn rive. Men pandan m nan lapriyè, m pa fè l. Paske depi m legliz, se sa k fè m pa konn mache a zanmi. Ba, depi w zanmi, ou p ap chita bò kote m. E Carole Lafleur, li di nou konsa ke se tèlman yo ipokrit wi, y ap veye tout bagay, menm tèt yo, yo ka pale mal. Pow! Bien sûr. Wi, se konsa. Men, kòmsi si m vin, si m legliz, gon moman nan legliz, m pa negosye l. M pa negosye l. Kòmsi si m fèt parèt, si gon bagay, kòmsi m wè l, m wè l, m ka bagay. E sa fè, si, kòmsi m pral legliz epi gen moun ki al avè m, m p ap chita kote w. M p ap chita kote w. M pral yon lòt kote. M p ap ret chita bò kote w paske fòk mwen lapriyè. Paske mwen te vin la pou lapriyè, fòk mwen lapriyè. Yeah, sa se vre paske dèfwa ke lè ke jan ke mwen menm mwen toujou renmen di anpil zanmi ki konn ap pale ansanm avèk nou, mwen salye tout moun nèt alawonnbadè, e Marichal, m salye nou, e fiyèl mwen, pitit fi mwen salye w. Wi, sa ke nou konn di paske anpil fwa ke moun yo konn mare sosis yo avèk yon zanmi ki pral pou y al legliz. Wi. Pandansetan moun yo, yo konn pa nan menm paj. Moun yo pa nan menm paj. Frè Alexandre, moun yo tou, yo konn gon defo tou. Tankou yo gen dwa, ok, gen moun ki konn al nan jèn. Ok, pandan yo rive nan jèn nan, yo vini, yo adore. M pa konn al nan jèn. Ok, ok, yo konn, ok, yo gen, m konn al nan jèn, mwen wè kòmsi defo kèk moun. Yo al nan jèn, se yo bagay yo enjoy, kòmsi gen de pè ki pa preche, se pa tout pè k preche menm jan. Gen pè nan prèch yo, yo chofe. Gen pè, kòmsi ki gen dwa vini, sa ka rive, e ke li pa mete vrèman anbyans, e ke ki konn ba w ti dòmi. Men gen moun, kòmsi difèt ke se pa pè entèl ki vin selebre, kòmsi pè entèl konn chofe, depi jèn nan fini yo lage pye yo. Men depi yo wè se pè kòmsi ki konn al, ok, ann pran, banm pran egzanp. Tankou nou te gen pè Simoli, nou te gen pè Pierre Marie, nou gen pè Pierre Marie, pè Simoli mouri, nou gen pè Ducamel. Depi w wè se pè sa yo, ki legliz, paske m konn al legliz depi gen jèn, w ap wè fidèl yo, yo kontan, yo chofe, gade toutan mès la pa fini, adorasyon pa fini, yo p ap fè wonn pòt. Men si se yon pè yo pa konnen. Wi, se sa l di, e talè, e Mari, e fiyèl mwen, se sa l di, l di ke gen pè ki bay dòmi nan zye. Wi. Wi. Men gen de pè, lè yo vini, sa ka rive, ou pa abitye avè l, dèfwa li konn ap fè prèch la, bon, dèfwa souvan gen pè sa yo ki konn preche an fransè, kòmsi ki pa vrèman, kòmsi mete w nan anbyans, ki ap di, ki ap pale lang, ki ba w ti dòmi. Men, fò moun yo pa bliye tout pè se pè. Tout gon mesaj yo pote ki bon pou ou, ki bon pou nanm ou. Fò pa gen gwo pè, pa gen ti pè, tout pè se pè. Gen moun ki pa konprann sa. Kòmsi moun yo, kòmsi sa fò yo kite l lakay yo. Paske si yo rete konsa li pap bon. Pa gen afè bagay gwo pè, ti pè, bagay, tout pè, mwen menm mwen konsidere yo tout se menm. Ok? Afè de bagay kòmsi di fèt ke pè te ba w dòmi nan je, se paske w pa la, se paske w pa mete, ou vin legliz, ou sipoze tande prèch la, ou sipoze ret chita la pou tande pawòl la, sa Bib la di, se sa k fè li mete dòmi nan je w. Men si w te mete w, si w te mete w eveye, ou te konnen se legliz ou vini, fòk ou tande prèch, se sa w te vin mete nan tèt ou, se pawòl la w te vin chache, m pa kwè dòmi ap nan je w, frè a, pa vre? Sè Roslò, Sè Roslò, sensèman m pa kache di w la, m gen enpresyon genlè se ou k ap fè kou katechis la pou mwen. Paske ou tèlman, ou tèlman ap byen pale, ou tèlman ap byen pase kon di moun an bon kreyòl. Sa vle di m santi ke m te ka, m te ka, m te ka, mwen te ka rete nan live la pou nenpòt inèdtan, dezèdtan menm san ke nou fè jounen, paske mwen renmen ke lè m ap fè live moun nan ap pale. Kounye a nou prale nan 1 Pyè, 1 Pyè chapit 4, vèsè 7, nou pral tande kisa Pyè li menm li di nou. Pyè di l konsa, tout bagay prèt pou fini. Se pou nou kenbe tèt nou an plas. Veye kò nou pou n ka lapriyè. Anvan tout bagay, se pou nou youn renmen lòt anpil, paske lè nou renmen, sa fè Bondye padone anpil peche. Kisa ke ou menm ou konprann de mesaj sa jodi a, Pyè li menm li pote pou nou? Paske Pyè di nou konsa, tout bagay prèt pou fini. Lè l di tout bagay prèt pou fini, kapab di nan yon bon sans, se la fin du monde. Tout bagay prèt pou fini. Se pou nou kenbe tèt nou an plas, veye kò nou pou n ka lapriyè. Anvan tout bagay, se pou nou youn renmen lòt. Se de sa yo m renmen. Sè Sè Roselor, pale avèk zanmi yo pou nou. E pou sa w te vini, se pou w ka pale avèk mwen, pa ta grav. Gon ti chante nan katolik mwen renmen. Kòmsi lè y ap chante, yo toujou kòmsi mete chofe, kè kontan ladan l. Chante ki di, Se pou youn, se pou nou, se pou youn renmen lòt. Menm jan Jezi renmen, si youn veye sou lòt. M konnen l, m konnen l, m konnen l. Chante sa m renmen l anpil, m renmen l anpil. Se pou youn renmen lòt. Menm jan Jezi, chante sa m renmen l amò. Kòmsi lè, lè, lè m al legliz, Kòmsi, m konn renmen chante yo. Se souvan lakay mwen tou, m konn annik rete, m ouvè telefòn mwen, m konekte yon radyo bluetooth sou li, epi mwen rete, m ap pase mizik. Se kòmsi, m santi m ap viv anndan lakay mwen, de men m anlè, m ap chante. Kòmsi m santi, kòmsi m ap chache koneksyon. Men, sa tou, e se sanse Pyè ba nou poul tou. Li di nou sa, li di nou, Se nan renmen, se nan renmen kòmsi n ap jwenn Bondye, kòmsi Bondye nou an, se nan renmen n ap fè l plezi. Se pa nan rete chita n ap youn ap manje lòt. Se pa la li pran plezi. Li pran plezi kòmsi nan renmen. Kòmsi si w wè, si w wè moun nan, kòmsi gen moun, Kòmsi yo konn pase, yo wè moun nan chita li pa kapab. Moun nan ap tonbe, li pase, yo jis vire do yo, swa yo vire do yo, oubyen yo chita. Bon kounye a vin gen yon bagay filme moun. Yo te mèt wè moun nan nan difikilte. Yo filme, pandansetan, yo te ka rann moun nan sèvis pou yo pote l sekou, pou yo bagay li, yo jis, men moun nan, m pa rele sa renmen, sa se rele show off. Show off ap pase. Tout bagay sa yo k ap pase, m kwè se sèl lanmou k ap rete, se sèl renmen k ap rete. E pa bliye, renmen se Bondye, renmen se, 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 m panse se sa, se sa Bondye anseye nou. Tankou, ban m di w, ban m di w, tankou anvan menm ke Anvan, anvan menm ke, ke mwen fè live la, m t ap, m t ap li yon liv, epi y ap pale kòmsi de Bondye. M di konsa, yon sèl mo m te kapab ranplase pa, pa Bondye, se lanmou. Bien sûr. Paske Bondye li menm, li rezime lanmou. Wi. Li rezime lanmou. Depi w di Bondye, ou wè lanmou. Bondye se renmen. Ou pa ka di m ke w ap lapriyè. Egzakteman, Bondye se renmen. Ou pa ka di m ke w ap lapriyè. Ou pa ka di m ke ou legliz, ou sè legliz, ou nan koral, ou nan òchè, ou nan litiji, ou nan tout bagay. Pandansetan ou pa renmen. Pandansetan, e, e, ou se, ou se youn nan pi gwo bèt nwa ki te kapab genyen nan zòn bò lakay ou. M konnen sa. Gen moun ki se bèt nwa bò lakay yo, pandansetan lè yo nan legliz la, yo se sèl kòk chante. Fò ta di ke yo menm y ap rale Bondye fè l desann. Sa se ipokrit. E se sa ke jodi a nou vin eseye diskite, nou vin, nou vin pale avèk zanmi yo. Tout bagay sa yo fòk ou kite yo. Pou w kapab fè yon bon disèneman de lapriyè, fòk ou kite yo. Pa gen moun, tankou jounen jodi a nou kapab di lemonn strese. Anpil. Lemonn strese. Lemonn strese. Sitou, sitou moun k ap viv ann Ayiti. Paske se sa k fè ke anpil fwa m gen moun, zanmi m ann Ayiti, m pa rele yo. Kilè sa m t ap pale avèk yon zanmi, li di m pa janm tande w. M di monchè, m pa pral rele yon moun k ap viv ann Ayiti pou m al bay blag avèk li. Non. Paske alalimit ke moun nan konnen w ap viv nan yon lòt peyi, depi w rele l, kanmenm li gon espwa. E menm si ke w pa di l men yon nimewo transfè, l ap di w, a monchè, menm si w gen yon 5 dola voye pou mwen. E nan moman w pa kapab voye l ba li, tan sa vo mye ke m pa pale avèk moun nan. Men se pa panse m pa panse avèk yo. M gen anpil zanmi m Ayiti, m gen sè m Ayiti, m gen frè m Ayiti, m gen papa m ki Ayiti. M konnen, m konnen. Sa vle di ke se pou montre nou ke lanmou an, se sa ke nou aprann nan vèti teyologal, vèti teyologal. Yo ba yo l tou, atravè chan nou yo, gen chante ki di renmen, renmen, renmen. Se sa Jezi mande. Yo, kòmsi nou gon pakèt. Gen yon zanmi, gen, paske ou konnen fòk mwen li sa zanmi yo di tou, paske zanmi yo ap patisipe avèk nou. Gon zanmi ki di konsa, yo bliye si yo se limyè ki dwe klere tout kote yo pase. Sa se vre, paske se sa menm Jezi li di sa nan pawòl li, li di ke nou se sèl ak limyè tè a. Nou se sèl ak limyè tè a. Kèlkeswa moun nan ki konn fè manje, mwen menm m pa fò nan fè manje, Men mwen, men, m kapab fritize m byen. Sa vle di ke si m ap fritize a la, m mete ti sèl fen an sou li, w ap wè ke l gon ti gou fen. E m renmen lè ti ze m gon ti arannsò anba l. Wi, w ap chache gou. Egzakteman. Se pou montre nou ke enpòtans sèl la nan manje a. E lè w met aransò a, li pa nesesè pou met sèl ankò, paske l ap sale. Egzakteman. Sa vle di fòk, paske e m kwè sa ke yo rele sa fòk ou fè e mezi. E si ke m met aransò a, dèfwa m konn met aransò m desale anvan. Men nou menm tou se kretyen nou ye tou. Nou pa fèt pou nou ni aransò ni sèl. Nou sipoze swa nou sèl pou nou bay manje a gou, epi nou se limyè tou pou nou kapab klere chemen an pou lòt yo. Si ke ou pa pran responsablite w antanke limyè pou klere chemen lòt yo, ou jwe wòl pito darkness. E an anglè, nou di dark, e nou fè ou jwe wòl pito fènwa. Sa vle di ke se fènwa w ap jwenn bak. Paske poko, m poko janm wè yon abitan plante mango epi pou l al rekòlte kowosòl. Ou plante mango, w ap rekòlte mango. E gon lòt zanmi ki ekri nou, li di nou konsa, nou pa chante chan sa yo ankò ma sè. E m santi pati sa yo manke anpil nan lamès la. E zanmi sa ki ekri nou, li se, e m te ka di, li se poto mitan koral Sent Sesil. M ap salye koral Sent Sesil, m ap salye tout fiyèl mwen yo. M pa tande yo kèk jou non, men m konnen ke yo toujou lapriyè pou mwen, mwen menm tou m lapriyè. Se yon gwo manm Sent Sesil, y ap ekri nou la, li di nou ke nou pa chante chan sa yo ankò. Ma sè e m santi pati sa yo manke anpil nan lamès la. Wi! Ah, mwen vrèman, mwen pa, chante, m renmen chante, m renmen chante anpil, m renmen chante. E fon ti chante pou zanmi yo, chante pou zanmi yo. E pa kont, ok, pandan mwen di mwen renmen chante, lakay mwen se chante sa yo m tande, w ap ka tande, lè pitit, w ap wè pitit mwen lè y ap chante, se chante katolik yo chante tou. Yo chante chante katolik, paske papa yo, lè papa yo te la, papa yo se te, papa yo te, bon, anpil moun konn papa yo, e se sa sèlman, se chante, m gen youn ki gen 4 an, ki konn yon pakèt chante katolik, ki rele Teo. Depi m bezwen tande yon chante, m di Teo, vin non. Kisa w vle? M bezwen tande tèl chante. Teo kanpe, l ap chante pou mwen. Kòmsi, m renmen, lè l chante pou mwen, m santi kòmsi, m santi m gon bagay lakay mwen. M santi gon bagay kòmsi li fè vivan lakay mwen. Kòmsi m te mèt te tris, depi li parèt kote m, li chante pou mwen, kòmsi tout tristès ale. Sa vle di ke. Chante, m pa gen vwa pou chante non. Epi se sa yo di sa, m kwè ke, e m pa sonje ki otè, paske yo di nou ke, e m kwè, e gen youn nan filozòf yo ki di sa, yon teyolojyen li di ke chante se priye de fwa. Chante se lapriyè de fwa, paske anpil fwa ou gen dwa pa ka priye, ou pa jwenn mo pou di, ou pa jwenn anyen pou di. Men lefòs ke, afòs ke ou chante, Bondye tande lapriyè w, ou fè mesaj ou a pase atravè dè chan e dè zim. Oh wi. E menm nan sòm yo, nou wè ke wa David, li fè sa nan sòm yo, li jwe enstriman, li jwe mizik pou Bondye. Li fè kè Bondye kontan atravè enstriman, atravè lè tanbou, atravè lè twonpèt. Nou fè Bondye kontan. Gon lòt bagay ankò, lè w ap chante, lè w leve men w, w ap louwe, se yon pakèt bagay tou. Gen moun yo ki pa konn sans leve men anlè a. Leve men anlè, lè w ap priye oubyen lè w ap chante, ou leve de men w anlè. Kòmsi, wi, gen anpil bagay kòmsi. Defwa m konn al legliz, lè pou m leve men mwen wont wi. M konn wont. Sa k fè sa? M pa konnen, m just santi m wont. Ou konnen gason w ye, ou santi w ap priye, w ap leve men w, tout moun ap gade w. Non, mwen m santi m alèz, m alèz. Kòmsi m konn gen, feeling nan konn pase pou kont li. Kòmsi m konn tèlman tande chante a, chante antre nan mwen, m konn tèlman ap louwe l antre nan mwen. Lè m leve de men m anlè m pa konnen. E lè m tonbe danse tou m pa konnen. Kòmsi li pase. Men se sa, sa m di w, se youn nan kote yon kretyen ta sipoze santi l pi alèz, se nan legliz. Bon, wi. Se youn nan kote yon kretyen ta sipoze santi l pi alèz. Paske lè w legliz, ou lakay papa w. Lè w legliz, ou kòmsi ou nan tanp sakre a ke Bondye li menm li konsakre pou ou a. Si ke ou legliz la, kè w pa ka kontan, ou pa ka danse, ou pa ka chante. Ou pral chante nan kanaval. Epi lè sa yo ka pase yon sèl kout boutèy, ou bliye non w, menm non ou bliye. Bon, m gade, gon moun ki di ke gason yo konplekse nan sans sa. Oh, li di ke se sèlman pè Ducamel, lè pè Ducamel ki toujou danse. Ou konnen, se pa ke nou pa peye pa, men fòk nou li kòmantè yo, paske regrete pè Simoli tou te konn, pè Simoli tou te konn lage bon konpa tou, bon dans la. E gon zanmi, e Carole Lafleur li menm li di nou konsa, ki koze sa, ou pa, m pa sipoze wont. Wi, ou t ap di pè Simoli. Pè Simoli tou, pè Simoli, ooh, se pè Jiska prezan, m panse pa gon moun k ap bliye pè sa. Pè Simoli, li te gon bagay nan li atravè louwanj Maryaj, kòmsi lè pè Simoli ap chante chan Mari, li te gon vi nan li, li te gon jan l fè bagay yo. Ooh, pè Simoli, franchman, se li kòmsi ki fè m. Pandansetan, m te nan seminè an Ayiti, e m te nan seminè an Ayiti, m di yo sa yo te voye m vwayaje. Mwen rankontre avèk Pè Simoli nan vi m avan ke mesye yo te fè sa yo konnen yo konnen avè l la 2 fwa. M te rankontre avèk li Bwouklin, New York, Bwouklin, e nan pawas Sen Jewòm. M te jwenn li la, l te vin preche yon aktivite. Apre sa ankò, m te kwaze avèk li nan Sentàn e Sen Jwachen nan Queens. Apre sa, m pa janm kòmsi wè Pè Simoli kòmsi defas. M te wè l sèlman 2 fwa pandan tout egzistans mwen. Konprann? Sa vle di ke e se youn nan pè ke m panse, menm etranje met chapo ba devan Pè Simoli. E se youn nan pè ke m panse ke tout Ayisyen, tout Ayisyen frè n avèk sè nou yo ta sipoze toujou lapriyè pou repo nanm yo. Paske anpil pè, anpil pè bay vi yo pou pawòl Bondye a. Anpil pè bay vi yo pou yo te kapab fè pawòl Bondye a. Sa ke m ta renmen di avan ke nou kontinye, Sè Roselor, m bezwen, m ta renmen konnen konbyen zanmi la ki nan live la, ki pataje live la deja. Si w pataje live la pandan w ap gade l la, voye yon thumbs up. Sa vle di fè m santi ke ou pataje l. Epi si w poko abòne avèk paj YouTube Legliz Kris la, se mwen se ou, ou prale sou YouTube, w ap klike Legliz Kris la, se mwen se ou an kreyòl, epi abòne avèk paj la. Paske fòk kou katechès la, fòk li rive lwen. E fòk ou menm ou ede patisipe nan evanjelizasyon sa ke nou fè chak samdi. E chak samdi nou envite yon zanmi. Yon zanmi ki santi ke li ta renmen pataje anba live la, li ta renmen vin pale avè nou, kapab text mwen an prive, di m men de kisa w ta renmen pale. Ou you welcome. Paske live la li pou nou tout. Menm jan jodi a nou gen Sè Roselor, m sonje sa ka gen 2 mwa oubyen 3 mwa de sela, nou te gen Koral Sent Sesil ki te avèk nou. Nou toujou gen gwoup ki reyini avèk nou, ki live ansanm avèk nou. Wi, se sa ke, e nou wè ke menm Jezi, lè w gade ke anpil fwa nan lapriyè nou yo, nou pa rekonesan. Men pi gwo pwoblèm nou, nou pa rekonesan nan lapriyè. Paske si w gade nan levanjil Sen Lik, lè 10 mesye yo ki te gen maladi lalèp la, lè yo te vin kot Jezi, Jezi te di yo ale nan pwi a pou y al lage kò yo. Ki sa k pase? Yo ale. Konbyen ki te tounen vin di Jezi mèsi, Sè Roselor? Yon sèl. Yon sèl grenn nan ki te tounen vin di Jezi mèsi. Ki kesyon Jezi te poze l? Jezi di l konsa, e lòt nèf yo, yo pa pirifye? E lòt nèf yo, yo pa geri? Sa vle di se pou se pou se pou ke ou menm zanmi m k ap swiv live la jodi a, konbyen fwa Bondye pase avèk ou nan moman difisil? Konbyen fwa lwaye kay ou konn rive, yon moun ou pa t menm espere menm sipòte w nan kay la? Konbyen fwa pa t gen anyen pou te mete sou tab la, men yon moun ou pa t espere te lonje lamen ba ou? Kisa w fè? Ou just kontante w de sa ke de jès moun nan fè a. Wi ou kontante w. Men èske ou pran le swen pou di Bondye mèsi? Paske gon bagay pou nou konnen lèzòm, lèzòm nous sommes des êtres créés. Nous sommes des êtres créés. Men Bondye li menm li se èt enkreye. Lèzòm pa rekonesan anvè Bondye. Nou pa rekonesan anvè Bondye. E sèl fason pou nou kapab rekonesan anvè Bondye, se lè nou di Bondye mèsi. Nou di Bondye mèsi. Anpil fwa, anpil fwa, nou fè lapriyè nou yo tounen yon repetisyon de de demand. Se mande, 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 mande. San di padon, san di mèsi aprè. San di padon avan, san di mèsi aprè. Egzak. Nou pa janm pran le tan pou nou di Bondye mèsi. E se sa ke nou wè Jezi li menm li di e e mesye a ki te ki te gen maladi lalèp la. Ki kesyon l poze? Li di, e lòt nèf yo? Èske yo pa geri tou? Paske Jezi konnen sa ke l te fè pou yo a, yo pa ka pa jwenn gerizon. Yo pa ka pa jwenn tretman. Men kouman fè se yon grenn nan ki tounen ki vin di m mèsi? Se lòt nèf yo. Ki kote yo ye? Ki kote y ale? Y al fete, men yo al fete, yo al ponpe, yo al vole anlè. Men yo bliye si se Bondye ki te trete yo. Se Bondye ki te ba yo soulajman sa ke yo gen pou kò yo a. Paske frè m ak sè m yo, gen de maladi ou gen, ou mouri sou pye wi. Bien sûr. Ou mouri sou pye. Ou mouri sou pye. Defwa, defwa menm menm doktè, lè doktè a met mask la, se pou l ka pa kontamine avèk maladi w la. Ou wè Bondye li menm, li fè gerizon l nan ou menm. Ou pa di Bondye mèsi. Ou pa di Bondye mèsi. Kiyès ou pral di mèsi? Mwen menm? Sa m ka fè pou ou? Ou ka rele m ou di m ou gen yon pwoblèm. Si m ka sipòte w, m sipòte w nan fason m kapab. Men, kisa mwen ye pou m te ka fè yon gwo mèvèy konsa si Bondye pa t nan lavi m? Hein? Si Bondye pa t nan lavi lèzòm, lèzòm pa t ap ka fè anyen ki bon. Nou pa t ap ka fè anyen ki bon. Paske kè nou, lespri nou, tèlman kwense nan fè moun mechanste. Lespri nou tèlman kwense kòmsi nan ti avantaj pèsonèl li vin rann nou avèg. E nou pa avèg avèk zye lachè a, nou avèg avèk atravè zye espirityèl la. Nou bliye si ke si n ap viv jodi a se gras a Bondye. Nou bliye si ke nou kapab leve maten an nan yon mond kote tout bagay boulvèse, nan yon mond kote se chyen manje chyen. Sè, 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 sè Marie Charles di, e Bondye se sitirè, Bondye pa sitirè. Bondye defwa li konn, li konn kite w, li konn, ou konn gon bagay ki, ou konn gon bagay kòmsi, ou konn gon pwoblèm li konn eseye kite w a pwoblèm lan pou wè jan w ap sòti. Bondye pa fè siti, Bondye pa sitirè. M pa, m pa, m pa renmen lè yon moun ap di l sitirè. Kòmsi Bondye toutan, li konn kite w kòmsi pase eprèv la, se paske l konnen ou gen fòs ase pou pou pase l. Kòmsi si l pa t konnen w te kapab pase l, li t ap ede w sòti, li t ap kouri pase men pran w. Men sitirè a, m pa renmen mo sa. M renmen mo kòmsi. M konprann li. Bon, Bondye konn sitirè vre wi, paske gen mo sa, dèfwa, dèfwa te ka anplwaye l vre wi, pou jan l ye, pou sa w fè l, epi pou wè li kole la nan kò w, epi l ap ede w sòti a chak fwa, a chak fwa, wi, dèfwa w ka rele l sitirè vre, men tanpri pa di l sa, paske m gen règ pwoblèm mwen pou l te ka pa konnen m di l sitirè, pou l ka retire m ladan l, silvouplè. My vwazen, kòman m gen, m gen, m gen yon vwazen Klèsin ki salye m, fò m salye l. My vwazen, kòman, kòman nèg ye menm? Nou anfòm? Pataje live la epi ale sou YouTube, abòne avèk paj la pou pou vwazen w. Wi, e m t ap tann ou fin bay repons lan e sè Roselò, m ap di, se vre ke mwen menm tou m konn di, kèt mesye Bondye sitirè paske sitou, sitou nan ke nan sikonstans ke mesye yo fè Ayiti tounen la. Bon, wi. Donk, w ap gade mesye Vilaj de Dye, mesye Dèlma 5, mesye sou Bèlè yo. Se pa paske m se nèg Bèlè pou m pa di nèg Bèlè yo ladan tou. Mesye sou Bèlè yo, mesye Kwadèboukè, m pa konn non yo, men sèlman m konn zòn yo. Sa vle di, dèfwa m konn rete lè m ap gade yon seri de bagay sou Facebook, m konn ap di, poukisa Bondye pa lage yon flo l fin avèk yo? Hein? Li fin avèk yo. Kòmsi gen moun ki vle viv, ou wè gen moun ki vle viv, yo enpeche yo viv. M konprann lè ke, oh, mesye a, men mesye a ap reponn ou, e lè m di Èske m ka avanse, èske m ka avanse yon bagay? Egzakteman, talè, talè, egzakteman, se sa m sot di a. Jan lèzòm ap aji, Bondye te sipoze, men pa bliye, Bondye pa mwen menm avèk ou. Bondye pa mwen menm avèk ou. M sonje, lè m te rete sou Bèlè, si manman m di m pa travèse la, m travèse. M gentan anba bwa lontan. M gentan anba bwa lontan. Men Bondye li menm pa konsa. Li ba w tan w. Li ba w tan w, tan sa l ba ou a se yon tan pou w kapab retounen a la konvèsyon. Pou w kapab konvèti, pou w kapab kase tèt tounen vin jwenn li. Se tan sa l ba w. Men nou menm, men nou menm, e jodi a m vrèman kontan paske m wè zanmi yo ap kòmsi ap pale, zanmi yo ap ekri, y ap voye sa, sa fè m santi ke. Non, sa se mwen k la, hein. Enben, men sa n ap fè chak samdi, n ap live. Sa se mwen k la. Hein? Bon, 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 ka konfime l. Men m ap fè efò, paske m tèlman bezwen agrandi lafwa, m kòmsi m tèlman bezwen. Sè Maricha dakò avèk ou. Mwen menm tou m konn di Bondye talè, sè a li e se vre ke mwen menm tou m konn di Bondye sitire paske lè w ap gade ti zòn mwen kote m te leve sou Bèlè tout dizè di swa m konn ap jwe boul nan lari, m poko antre onzè. Kounye a la, ou ta fè m pase sou Bèlè non, m pa gen madichon, m p ap pase sou Bèlè. M pa gen madichon. Sitiyasyon peyi a, sitiyasyon peyi a fè nou vin amè. Li fè kòmsi nou tèlman ap panse vye, nou tèlman kòmsi yo vin mete nou nan sitiyasyon, kòmsi nou anvi rann mal pou mal, tankou n ap di, ah, poukisa, tankou jan nou tande Bèlè ap frape, moun ap mouri, e Vilaj de Dye, jan l ap touye moun, kòmsi nou tout, toutan, men, pa gon moun ki p ap di sa pa pase nan tèt yo, pou di Bondye fini avèk moun sa yo. Pa gon moun ki p ap di l pa konn di sa menm nan kè l. Paske la. Bon mwen menm, bon mwen menm mwen tèlman di l, m tèlman di l, m kwè si Bondye t ap pran pawòl sa o serye, Bondye t ap gentan swa l fè yon jan avèk mwen oubyen l fè yon jan avèk. Vwala, tankou dènyèman m ap gade legliz Pèpetyèl sou Bèlè. Pa gade, li tounen paswa a bal. Li tounen paswa. Egzakteman. Bon, m wè gon frè ki reponn egzakteman nan menm liy avè m. Gabriel Simoli. Sa se frè, sa se frè Pè Simoli. Oh, frè Pè Simoli, frè mwen salye w paske yon frè, yon potorik gason konsa, m ta renmen, kòmsi frè Pè Simoli, aprè sa m pral ekri l an prive pou m ka antre an kontak avèk li. Paske yon potorik gason konsa ou sipoze genyen l nan kontak ou. Wi, sa di se sa ke, se paske Bondye, li ba nou tan pou nou konvèti. Li ba nou tan pou nou chanje move kè ke nou gen an. Li ba nou tan pou kase tèt tounen vin jwenn li. E se sa nou wè ke Jan Batis li menm, li t ap fè nan dezè la. Jan Batis t ap di, chanje kè nou, kase tèt nou tounen vin jwenn Bondye. Chanje kè nou, kase tèt nou tounen vin. Paske ou pa kapab kase tèt ou tounen vin jwenn Bondye si ke kè ou pa chanje. Egzakteman. Paske pou Bondye kapab pirifye w, pou Bondye pirifye w, fòk kè w chanje. Si w se yon moun kòmsi ki gen yon kè amè, yon kè kòmsi ki pa gen plas pou renmen, yon kè ki pa gen kòmsi ki pa gen sansibilite pou moun, ki pa kapab wè nan pitye moun nan, kòman w pral fè ke pou Bondye kapab chanje vi w? Exactement. Bondye pa ka chanje vi w san ou menm. Paske, e m kwè Sent Ogisten li di sa. Si se pa Sent Ogisten, se Sen Toma. Paske m pa vle pou moun di m ke swa Sent Ogisten, men m pi si se Sent Ogisten. Sent Ogisten di nou konsa, Bondye, li te kreye nou san pèmisyon nou, men li p ap sove nou san nou menm. Paske sove nou, li jwe yon wòl trè enpòtan nan sa nou rele nan sali a. M ta pral di salvation, nan sali a. Paske nou menm tou, nou gen kontribisyon pa nou pou nou pote nan lavi lòt yo. Se sa ki yon kretyen. Yon kretyen se yon moun ki kite limyè Kris la klere nan li menm. Yon kretyen se yon moun ki kòmsi k ap mache, menm jan ke Charles de Foucauld di l, sur le pas de Jésus de Nazareth. Se sa Charles de Foucauld di. M kwè si m ap raple m, e si tout moun, kòmsi ta konn istwa Sent Ogisten, yo te ka pran, yo te ka pran l pou egzanp. Paske m sonje m t ap li yon liv de Sent Ogisten, e ke kòmsi jan l te ye, jan l te ye, sa vle di yo di w nenpòt jan w ye ou ka chanje, nenpòt jan w ye, Bondye kòmsi ka chanje w, ou ka vin, ou ka, bon, pa gen anyen ki di Sent Ogisten ta sen, paske pou pase li, Wi, li sen. Byen si, pou pase li te genyen, pou jan li te ye. Ah yeah, paske w ap fè atribisyon e avèk manman li Monik. Paske yo di manman l fè 25 an ap lapriyè pou li. Egzakteman. Paske li te dezòd anpil, li te, li te, li, Sent Ogisten pa t, oh. Sent Ogisten, bon, li te konn fè anpil dezòd. Se sa k fè, se sa k fè ke m sonje ke lè m t ap etidye filozofi, e Cazeaux, gran seminè, yo di nou konsa ke yo pa ka konprann kòman yon nèg te vakabon nan eta sa, pou se li menm yo pran pou yo mete l kòm, kòm, e, kòm patwon dè filozòf. Egzakteman. Kòman sa di w? Se menm jan tou avèk Sen John, Sen John Vianney, ki se Sen, Sen, Sen Jean Vianney, li menm ki te, ki se patwon e seminè yo. Se pa yon nèg ki te fò lekòl. Li pa t yon gran save lekòl. Okontrè, yo te menm mande pou yo te mete l deyò nan seminè. Sen John Vianney. E w ap jwenn isi Ozetazini gen seminè e Miami an ki se, se seminè Sen John Vianney, konsa l rele. Pandan se tan, yon nèg, men yo di ke li pa t fò lekòl, men li te gen yon dimansyon espirityèl lakay li ki te depase. Sa vle di espirityalite, relasyon l avèk Bondye, kontak li avèk Bondye, se te yon bagay kòmsi ki te ekstraòdinè. E n ap mande zanmi yo, tanpri, pataje live la, se pwòp enfòmasyon sa yo. Non, y ap pataje l, paske se mande yo pataje, y ap pataje l, byen antandi. Pataje l. Ebyen mande yo pou yo pataje. Wi, ou di ke mande yo pou yo pataje, paske si w mande yo pou yo pataje, y ap pataje. M konnen gen moun la k ap pataje l, paske m pataje l deja prè de nan 30 gwoup, men m panse moun ki nan gwoup yo, m panse w ap jwenn, w ap gen bagay nan men w. Ok, e gentan gon moun ki reponn wi, Faby di konsa, m pataje anpil wi, Faby kenbe la. Tout tan live la poko fini, kenbe pataje paske fòk zanmi yo kapab jwenn enfòmasyon yo. E n ap tou di zanmi yo sa, lòt samdi si Dye ve, nou pral pale de konfesyon. Nou pral pale de konfesyon. Kisa konfesyon ye? Ki kote konfesyon? E n ap live ankò avèk Sè Roselor. Pa vre Sè Roselor? Pa gen pwoblèm. Wi, paske poukisa m pral pale, m pral ba nou yon ti poul. Gen yon zanmi pandan semèn nan ki di m konsa ke li menm li wont al konfese devan pè. Nou pa di anyen sou sa. Nou pa di anyen sou sa. Nou kite, nou kite l samdi. Si Dye ve. Branche nou samdi. Paske jodi a n ap pale de lapriyè. Mwen menm, ki se Alexandre, m fè lapriyè tounen yon priyorite nan lavi m. M fè lapriyè tounen. Mèsi anpil fiyèl mwen, mèsi anpil Carole Lafleur. Tout moun ki pataje yo, m di nou mèsi anpil. Tout sa ki pa pataje yo, tout sa ki pa pataje yo, m renmen nou anpil. Tout moun ki pataje yo, m di. Pou mwen, m panse yon moun ka viv san lapriyè, m pa wè ki moun li ye. M pa wè ki, kòmsi m pa wè. M pa wè. Li gen dwa wè tout bagay prale byen pou li, men li mèt tann lapriyè, m panse se sèl, kòmsi se sèl garanti ke tout sa kòmsi ki ap rive w de byen ki ka rete. Kòmsi se tout sa ki ap rive w de mal ki ka chanje atravè lapriyè. Kòmsi san priyè, se kòmsi ou pa anyen, ou kòmsi anyen, anyen, kòmsi ou pa jan pou ta ye a, ou pa moun pou ta ye a san lapriyè. Ou son moun, men ou pap viv. E sa k fè souvan m konn gen ti pwoblèm avèk de moun pwotestan, yo gon modèl depi yo kwaze m, èske m fè lapè a Bondye, a Jezi deja? M di, bon, kilè m te nan kont a mesye a? M pa janm nan kont avè l, paske toutan m konn ap di yo sa, m di yo m pa konn nan kont a Jezi, kilè m te di w m te nan kont a Jezi? Kòmsi toutan m konn nan kont avè yo konsa, m di pa fè m sa, paske m pa konnen m te nan kont a Jezi, paske chak jou m pale avè l. Kilè l di nou m te nan kont avè l? Lè konsa yo fache, yo vire do, swa yo konn di m, enben oke, wa wè l. Bon, lè yo di m pa wè l la, pou mwen se yon sòt de madichon, m di a. M pa vle moun parèt sou mwen, paske ou pa konnen, w ap jis pale, èske w mande m si m konn lapriyè, èske, men ou pa ka mande m si m fè lapè. Bon, sa m pa vle yon moun di m, si m fè lapè a Jezi deja, paske m pa janm gen pwoblèm avè Jezi, Sa ka rive m fè peche, wi. Pa gen moun ki pa fè peche. Men lapè avèk Jezi, chak jou, mwen mande Bondye padon, mwen mande Bondye kòmsi pou l ogmante lafwa m, pou l fè kòmsi pou m sòti nan peche, paske peche a, yon tach li ye. Se tach li ye paske gen moun ki toujou panse ke wi yo fè peche chak jou, men tant w ap mande padon, m panse se tach yo k ap retire, tach yo k ap retire. Men ou ka toujou gen ti tach wi, men ki pa gran tach kòmsi lè w chita w ap fè peche, fè peche, fè peche, fè peche, fè peche, ou chaje ak tach. Men tant w ap mande padon, m panse tach yo ap sòti. Gen moun, silvouplè, priye nou an gras avan nou lapriyè chak jou, e priyè padon an, eseye fè l. Menm lè nou ta kanpe pou n di Bondye padon. Ou pa bezwen al resite l tout sa w te fè, paske l gentan wè tout sa w te fè deja, tout sa w te ki te fè k pa t bon, tout sa w te di k pa t bon, li wè yo deja. Men eseye avan w lapriyè, avan w mande l sa w pral mande l la, di l yon ti padon, di, mande l padon avan. E sonje lè w fin lapriyè tou pou di l mèsi davans, paske Bondye, pou mwen, pa gen anyen w mande l li pa fè. Sa ka rive l pa fè l nan moman pou l ta fè l pou ou a, paske li gen dwa panse, li gen dwa, si w wè w mande l yon bagay li poko fè l pou ou, sèke li wè w poko bezwen l. Li ka fè yon lòt bagay pou ou. Men pa janm di, pa janm dekouraje pou di ou te mande Bondye yon bagay li pa t fè l. Sa ka rive, nan moman li, nan moman w te mande l bagay la li pa t fè l la, li te wè gon malè ki ta pral rive w oubyen li te wè l pa p bon pou ou. Sa w te bezwen ki te pi ijan, li fè l pou ou. Men pa janm di Bondye pa fè anyen pou ou. Silvouplè, n ap lapriyè, mande padon avan, nou mèt priye, toujou di l mèsi davans e pa janm sispann di l mèsi avèk ti nou. M konnen katolik nou chante ti Magnificat nou byen atravè dè chan, wi gen, fò n di Bondye mèsi. Gen anpil chante, gen anpil bèl chante. Nou menm katolik nou chante byen, nou, m konnen nou gen sa. Men tanpri, lè nou ap lapriyè, konn kijan n ap lapriyè, konn kijan n ap adrese nou avèk Bondye. Mèsi anpil Sè Roselove e m vrèman kontan la ansanm avèk ou paske ou pote anpil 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 bèl mesaj pou frè nou yo, pou sè nou yo e nou wè ke entèraksyon yo egziste paske moun yo ap ekri, moun yo ap kontan, sa fè nou santi ke moun yo yo swaf pawòl Bondye a, yo swaf enfòmasyon an. E nou menm ki se kretyen, ki santi ke nou kapab pataje avèk yo, an nou pataje l ansanm avèk yo. E m kapab, e m toujou, e m toujou di zanmi yo sa, an nou pa kite movèzespri a, an nou pa kite malen an, an nou pa kite mechan an pran plas nan lavi nou. Paske depi ke mechan an pran plas nan lavi nou, lavi nou ap detwi an tife. Lavi nou ap detwi an tife. Nou gen twòp pwoblèm deja. Nou gen twòp sousi lavi pou ke kounye a nou pral pèdi nanm nou paske nou kite mechan vin abite lakay nou. Men pito, an nou ouvri kè nou, an nou kite Bondye, an nou kite Jezi vin abite lakay nou. Paske Jezi li dèyè pòt la. Li dèyè pòt la la l ap frape. Jan ke m toujou di yon zanmi sa, se mwen avèk ou sè Oswa ki sou moun, men Jezi pa sou moun. Jezi pa sou moun. Paske Jezi, si w pa envite l nan lavi w, li p ap vini. Non. Se ou pou envite l. Mwen menm mwen ka antre nan vi w de pye devan tankou yon gwo soumoun, san m pa bezwen kat envitasyon. Men Jezi, li kanpe dèyè pòt la. Lè fini, frè Alexandre, gen yon bagay tou, kòmsi moun yo konn gen tandans, sa k rele rankin nan, yo genyen l. Tankou, yo gen dwa fin priye la, yo fin priye, wi, yo konfese, yo ka al konfese devan pè, yo di, mon pè, tout peche yo. Epi, nan peche yo, yo te kenbe sè entèl sou kè, gen, sè Magarit ka kenbe sè Kristi sou kè, epi li fin di pè a sa, epi kou l tounen, l mare, li sot nan konfesyon an, li remare sè Kristi nan kè l ankò, li bagay. Difèt ke li mande sè Kristi on plim, sè Kristi, li wè plim nan, sè Kristi pa ba li l, li kenbe sè Kristi nan kè pou sa. Men, ban m di nou, rankin nan p ap mennen nou okenn kote. Sa ka rive, ou mande on moun on bagay, li pa gen l pou l ba ou. Ou te mèt te wè l, depi l pa ba ou l, sè ke li pa ka ba ou l. Se pa pou otan, kòmsi pou kenbe l sou kè. Ou te mèt te wè moun nan t ap pataje milyon, depi ou te mande l, li te di w non l pa genyen, ou pa sipoze kenbe l sou kè pou sa. Mande Bondye pa w. Di Bondye ba w pa w, Bondye konn kijan pou l fè bagay yo. Kòmsi rankin nan, ann eseye retire l paske li fè nou pa lapriyè vrèman. Ann fè yon jan pou n chase l. Eben, sè Roselor, nou di w mèsi anpil paske li gentan 5 è 4. Nou gentan pran nenpòt 20 minit nan lè zanmi yo. Tèlman pawòl la bon, m pa wè ki lè lè a pase. E Gaby di nou, e pa Gaby, Faby di nou konsa, rankin se pi gwo peche. Wi, se vre. Rankin se pi gwo, pi gwo. Paske yon moun ki rankinye, ou se yon moun ki vin andousi. Ou andousi. Kè w vin nwa, kè w pa wè byen menm, kè w pa wè anyen. Tout sa k nan tèt ou, se mal k ap maniganse, mal, kòman pou fè moun soufri, kòman pou pran rankin, kòman pou fè sesi. Ou konprann? E mwen di sè Roselor mèsi anpil, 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 anpil pou prezans ou, jan ke nou te anonse l la. Samdi si Dye ve, si Granmèt la kontan, si Papa Bondye kontan, si l pa fè lapli, paske mwen renmen vi ki deyò la, bèl pyebwa, e nou pral pale de konfesyon. Kisa konfesyon ye? Kòman konfesyon kapab ede yon kretyen, sitou yon kretyen katolik, avanse? Paske anpil fwa konn ap tande menm katolik ap pale de konfesyon mal. Nou kite rès la pou samdi si Dye ve. Sa ke n ap di ou menm zanmi nou ki la avèk nou, pataje live la pou nou epi rann mwen sèvis la, rann sè Roselor sèvis la, ale sou YouTube, ekri an kreyòl. Legliz Kris la se mwen, se ou. Paske legliz Kris la li pap egziste avèk mwen menm sèlman, m bezwen w. Legliz Kris la se mwen, se ou. Epi klike kote ki make subscribe la oubyen abone a, aktive ti klòch la konsa w ap rete konekte ansanm avèk nou chak samdi depi l fè 4 è sou ti emisyon pa nou an ki se Klas Katechis nou an kote n ap vin pataje avèk ou chak samdi yon enfòmasyon, yon leson, yon sakreman ki kapab ede w viv legliz la, kapab ede w konnen legliz ou a ki se legliz katolik apostolik womèn. Sè Roselor, e m pa vle di le mot de la fin, nou pral fini, kisa w t ap di zanmi yo pou jodi a kòm, m pa vle di le mot de la fin, ou konnen. N ap di zanmi yo, n ap di frè n avèk sè n yo, kenbe fèm nan lapriyè, paske lapriyè se pi gwo zam nou ka posede. E nou menm nou genyen l an plis paske nou tèlman genyen l, nou genyen l atravè, bon, nou gen Manman Mari kòmsi, bon, ti chaplè nou, m konnen nou renmen sa, nou genyen l kòm zam nou tou, anplis gwo Bondye nou genyen an. Men kenbe la, kenbe fèm, ou pa konn pase chaplè, gen ti livrè yo vann, eseye al achte, eseye konn sa k gen nan chaplè, paske nan chaplè gen yon pakèt bagay, lapriyè, lapriyè, lapriyè. Sitou nou menm ki an Ayiti, an nou lapriyè. Nou p ap lapriyè sèlman pou peyi Dayiti. An nou lapriyè pou Afganistan, n ap lapriyè pou Kiba. Pou lemond. N ap lapriyè pou lemond antye. Paske lemond boulvèse. Lemond boulvèse. Ok, e m swete tout moun pase yon bon wikenn. Demen si Dye ve, sila yo ki pral lamès, lapriyè pou mwen, paske m bezwen lapriyè. Sila yo ki pral nan lòt sèvis, priye pou mwen. Menm si ke m se katolik, sa pa rezime ke m pa bezwen lapriyè. Wi m bezwen lapriyè. Kèlkeswa nan kilt, kèlkeswa legliz ke w ye a, lapriyè pou mwen, se youn nan pi gwo kado ou kapab ban mwen. Dezyèm kado ou kapab ban mwen, se lè ke ou abòne avèk chanèl YouTube la. Legliz Kris la, se mwen, se ou. Nou di nou tout babay, samdi si Dye ve, nou pral pale de konfesyon. Pase yon bon fen de jounen, a demen si Dye ve, bon wikenn. M renmen nou tout anpil, menm jan ke nou menm tou, nou renmen m anpil la. Babay.